Bonjou, bonswa tout moun, mwen swete nou byenveni sou kanal YouTube mwen ki se Chilè Antoine. Ok, m ap mande nou silteplè abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo yo, like yo, epi kòmante paske trè byento m pral kòmanse poste yon seri de videyo k ap prepare. An atandan videyo sa ap vini, m pwofite ti tan sa pou m ka poste kèk ti bout videyo pou nou, tankou sa m te poste yè a la, avèk sa ke m ap poste jodi a la. Ok? E m ap mande nou abòne silteplè, abòne paske trè byento videyo se videyo vrèman enpòtan, ok? E m pral montre nou kòman nou ka fè lajan sou entènèt san ke n pa bezwen sòti lakay nou. Sitou pou medam yo tou, ok? Sitou pou medam yo, m gen bagay pou nou. M ap mande pou nou abòne avèk kanal YouTube la pou n pa pèdi anyen. Antouka, jodi a m pral pale nou kòman ke nou ka pran stati yon moun, ok? E videyo l mete sou stati l oubyen foto l mete sou stati l, san ke ou pa al emède moun sa pou ta di voye foto sa pou mwen oubyen voye ti videyo sa pou mwen, ok? Pafwa moun nan okipe, moun nan ap chat avèk mennaj li oubyen zanmi l, epi ou pral deranje moun nan, ok? E apati jodi a w ap sispann deranje moun sa. Ok, ann ale, ann ale, ann ale, n ap prale la, m pral montre nou kòman pou nou fè sa. N ap prale nan Archivos, m kwè pa w la l ka fichye, si se an fransè, ok? M ap di fichye pito. M ka klike la. M prale sou memwa telefòn nan, ok. W ap chèche WhatsApp. Ok, men WhatsApp. Ou prale nan med, nan, pa nan se media, se an pòtigè li, ok. Ou prale nan stati, ok. Ou prale la, w ap jwenn tout stati, tout moun nèt, ok. Si mwen mete videyo, w ap wè videyo, foto, tout bagay nèt, w ap jwenn yo la. Klike isi konsa. Sa la se stati zanmi m yo mete. Tout sa yo la se stati zanmi m yo mete. Bon, antouka, kisa m ta pran la? M pa pran foto pèsòn. E m ap pran yon videyo. M ap pran yon videyo. M ap sèlman klike sou videyo sa la. Ok. M peze dwèt mwen sou li. M ap klike nan 3 ti pwen anlè yo. Epi m ap mover para. Sa vle di, e m ap deplase, m ap deplase e videyo sa la, m ap deplase l. M sèlman klike sou li. M prale, m lage l sou 4 mwa atè. Mwen gen sou telefòn nan. Sa yo tout stati m pran deja yo. Sa se stati m pran deja, m ap vin la nan stati, ok. M ap kontinye pran yo la. M vin la. M sèlman kole l. Ok. M ap sèlman lage l la, epi pwen, ok. Stati a gentan la lontan. Bon, m kwè ke tout moun konprann. Se vrèman senp, ok, se vrèman senp, tout moun konprann. E pa bliye, pa bliye, pa bliye, mezanmi. Abòne avèk kanal YouTube mwen an, ok. Pataje videyo yo, like yo, kòmante, envite zanmi w vin abòne avèk kanal la, ok. Paske m di nou sa, videyo yo ap prepare. Yon seri de videyo m pral kòmanse poste ki se kòman ke ou ka fè lajan sou entènèt la san ke ou pa menm bezwen sòti lakay ou. Wa imajine w, ou sèlman rete lakay ou epi w ap fè kòb sou entènèt la. Antouka, m swete ke nou abòne, ok, m espere ke nou abòne pou nou pa pèdi anyen ditou, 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 ok. Mwen swete nou byenveni, ok. Mèsi a tout super abòne yo, mèsi a tout moun ki konn ap ekri m pou felisite m pou travay ke m ap fè a. Moun pòtigè yo, ok, moun pòtigè yo, moun ki ta renmen pale pòtigè yo. Gwoup WhatsApp la, li kòmanse plen, li prèske pa ka moun ankò. M ap di nou sèlman m ap kite link lan nan description videyo sa, pou ke nou kapab antre sou gwoup WhatsApp la. Ok? E gwoup WhatsApp la gentan chaje avèk moun. M ap mande pou nou abòne avèk kanal YouTube mwen ki se Schiller Antoine, ok? Abòne a kanal la. Pataje videyo yo, envite zanmi w. Gen anpil videyo m pral poste, ok? Mèsi, se te zanmi pa w Schiller Antoine, ok? A yon lòt fwa. Tchaw!